tann ou nan chanm ou la, m pa janm wè w. Ah cheri, ou konnen m te fè yon ti sòti boo. Sòti kisa? Bon, ou te gentan di m w ap vini. M kouri nan wout la non cheri. Antouka, nou pa gen tan pou sa. Poukisa w. Ah, retire linèt sa, baby. Men cheri, ou vin, ou pa anbrase m menm boo konsa. Ah, baby! Oh, oh la la. Ou konnen m te anvi wè w, ban m retire linèt. Baby, pa plis pase m cheri. E bay kach nen sa menm. Enben cheri, fò m pwoteje tèt mwen. Bay kowona sa, li lè pou l fini wi. Se pou bò kote m pa konn afè kowona non. Apre sa. Anfòm? Yes. Ou konnen depi m bò kote w m anfòm. Gentle Boy, the youngest producer. Ouh, hey, kouman bagay la cheri? Se good, good, très good. Hey, hey, hey. Ah, wi. Hey. Ou satisfè? Yes. Sa gen la frè? Gen la rasta. Oh, Jeff, my nigga, sa gen? Nou anfòm, mesye? Ah, mesye, bèl lady m gen. Sa gen? Kenbe l fò, man. Bèl moun, bèl moun. Kenbe pou mwen, fò m kenbe l fò. M ba ou menm non, papa. M gen zen pou nou, mesye. Sa va, sa va. Se sa m ap tann, man. Monchè, mesye. E lò ou gen zen pou. Ah, cheri, kout non, be. Ah, kout la. Cheri, te nan baz la anvan. Te nan baz la anvan. Ou pa byen fatige. Mesye, kolòn nou. M ap vin kounya tousuit. Ya, G, n ap tann ou apa. Ya. Au revoir. Gade. Gentle Boy, the youngest producer. Ti mami cheri. Foto nou te fè nan pisin nan, man, ou pa t voye l pou mwen non, man. Anben, m pral voye l pou ou. Fè sa, man. Misye, man, lè l fè foto pou moun, li kenbe l pou kò l. Yo, man, pandan se tan n ap di sa, man, ou wè mayo sa, man, m achte l m pa renmen l, man. Ou wè, m ka tcheke baz ki fè m oblije mete l, man. M pa ka chita lakay la. Ou wè sa w gen mayo lèd. Mayo a lèd, man. Fò w gen kò pou met mayo a tou. E mayo a gwo nèg tou. Fò w gen kò pou mete. Tout rad mwen sal, wi. Ou pa gwo nèg pou sa, man. Yo pa mande sa, man. E lòt nèg. Yo bay smack jodi a menm, man. Misye ap bat nan baz la kanmenm, paske l te gen pou l vin la. Ya, m pa misye menm non. Yo, sa pi mal la, mesye a voye m al koupe yon fanm, man. Sa w konnen k rive m, man? Poko janm di nou non. Pandan m kòmanse ap konyen konsa, man, konyen, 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 konyen. Yo, imajine w sa w konnen k pase m, man. Poko janm di. Manman l rele l, man. Li di tèl bagay pou fout kote. W pa konnen m pa fin fè rès plimen an, man. E m di w, Jeff. Plimen rete nan mouda m, man. Jeff. Oh, oh! Wè, m di nou sa, mesye, zanmi m nou ye. Lè nou fin fè yon bagay konsa, fò n eseye pran nou fin fè nan baz. Fò n repete l nan baz la, monchè. Oh! Fò n repete l nan baz la, men. N ap pèdi lavi nou, men. Yo! Wè, se te pou sa, mesye, nou pa p janm ka byen avè m. Trayi baz. Fò n repete l la, la fò n repete. Kote l fèt la, li fèt men la fò n repete. Ok, mesye, nou poko fè sa, sa voye foto. Voye foto pou misye. Men, se te pou foto sa, m pa p voye non. M te gentan efase yo. Yo pale la twòp nan tèt mwen, men. Men se zanmi m ou ye, fò m ka wè w, fò m ka wè w. Yo ale vre, men. Pa gen pwoblèm, frè. Yo ale. Hey, blo, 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 Sa k gen la? Se misye kraze m, wi, se. Fatige, men. Gwosè nèg la. E gen fanm k ap okipil. Enben, m konnen konsa nou ye, nou kite rayi m pou sa la. Misye ki ta sot byen pase. Sa k gen? M gen fanm ok mwen fè m ba Ban koze a non, men. Ah, m deja ba nou koze deja. Ah, monchè, ban sa k te pase, mwen pa t ban nou aksyon. Pa t ban aksyon. W ap pale. M fin plimen, men, ou wè nou pa jwenn mwen, mesye. Yo, m tèlman fatige, men. Mesye, zè gen bagay nan bagay li, wi. Gen bagay nan bagay li. Sèl ou ki jwenn. Sèl mwen. Non, men, ale se, li fasil, mesye, li fasil. Ale se, bon. Se vre. Yo, ban m di w, men. E fòk pou ou. Se koze sa pa enterese m, mesye. Ap gate, monchè, bon, mwen di. Oh, ki bagay mwen fè sa? De jou m pa fè avè nou, ki te gate, mesye, oh, ki bagay sa? Sa gen mwen? Gade. Yo, men, yo, yo, ban m di w, an e konsa w te ye la? Lè w fin plimen fanm, w ap mache di sa nan baz. Ki kote w sot la, cheri? Kòman ki kote m sot la? Ou wè jodi a e dènye jou sou tè a. Ou wè? M ap fè w wè janvye. M ap fè w wè janvye avan Nwèl. Oh, sa k pase la? Woy. Gentle Boy, the youngest producer.